Bebe. M gon bagay enpòtan m vle pale avè w. Men se pa kounye a. Kisa li ye bebe? Di m kounye a. Si w vle, m ta renmen mennen w nan vakans Ayiti. Nou ka pati demen maten. Bebe, ou serye vre? M tèlman kontan. M ap prepare valiz mwen kounye a. Li di m Black Snake ale Ayiti nan vakans ak ti bouzen sekrete li a. Li ale Ayiti? M pa konnen kisa pou m panse ankò. M te vle sèlman rete avèk ou, bebe. M renmen w Black Snake. M renmen w anpil. Mèsi anpil mon roi. M te bezwen vakans sa a. M te vle kouri lwen tout dram nan, m te vle sèlman rete avè w bebe. M renmen w Black Snake! M renmen w anpil! Fè w si dousè. M wè w pi bèl chak fwa m rankontre w Florence. M manke w anpil. Oh my God, this is so fun! Help! My husband is sick! Call the emergency! Prezan jodi a, ensèten demen. Sipò ou ban mwen plis tan ak fanmi mwen. Chak chapo rakonte yon istwa lespwa ak rezilyans. Kanpe avè m epi ede m achte plis tan. Mwen envite ou achte chapo m epi pataje mesaj la ak lòt moun. Prekomande chapo primè m ou jodi a, ede m kontinye batay sa a. Lè a rive kounye a. Mèsi pou sipò ou. Tanpri pataje, abòne, swiv, like, epi fè kòmantè pou ede vwa nou tande.